telefòn. Men ou ka pran pa m nan, silteplè. M pa bay enkoni nimewo telefòn mwen. E anplis, m pa bezwen nimewo w la. E kòman m ap fè pou m ta an kontak ansanm avè w? Peti, demen li Pou m ta wè w plis. Stop. Demen tan rive. Non, gade. Gade. Wi! Sa sanble fanm m te wè nan rèv la. Oh, wi, m al achte bag la. Lè boule m, m ap marye avè l kanmenm. Oh, salut, gad yon moun. Boule lakay ou vini, sa k pase? Soti mwen soti la wi cheri. He, ou wè ou ka soti pou galon. Tèt chaje. Kisa? Kòm depi ou vin la, m poko ap soti tou non, m tou rete m pa soti ankò. Ou pa soti ankò? Non. Chaje. Men, pale non pitit, pale non, paske pale m de ou, pale m de ou. Di, ou konnen mwen m kè m cho non mwen. Oh! Kò cho. E kwè avan yè pitit. Pitit ann kite kantik grave wi. Wi. Ban bon. Ban pitit. Avan yè, pa raple m ki jou non. Ah, m pa fin raple m jou a. Pandan m ap soti konsa epi tou m kwaze avèk yon ti dam, ou konnen lè m te konn al nan kou de travay, m te konn ap pale avè l. Epi tou l di m konsa, kounye a m kwaze avè l. Men manzè vin tèlman gwo bagay, ou konnen. Bon, pou mwen, m panse nan travay manzè, ou konn ki travay manzè ap fè? Epi w t ap di konsa e sèl mwen ki gen zanmi? Non, nan kou de travay m di w. Kounye a la, manzè, m ap pale avè l, pandan manzè fin pale avè m, demwazèl la fin ale. Epi mwen m pran wout lan tou eksite, ou konnen, l ap pale m de nèg l ap fè pase mizè, bagay. Kounye a la mwen menm, ou konnen mwen, m pa nan bagay sa, depi e jan de bagay sa yo, m pa melanje avè l. Kounye a m pran wout mwen, m prale, m jwenn yon jenòm. Eps, eps demwazèl, ou konnen depi lontan m dwòl. E mwen ta montre w kijan m fè aksyon. Men mwen menm ki ap vini, oh demwazèl, lè m voye je m pitit, m wè jan yo di w ba l 2 minit. Se, men w di se yon òlòj m ye. 2 minit ap mache mande, sa sèlman yo pran. Kounya la m ap tande l. L ap esplike m de baz. Ou pa di nou pa t gen kat sou telefòn. L ap pale m de baz ou menm m pa konn kote l jwenn, kòmsi jan. Li nan gang? Sa k konnen? Oh, piga w al pran nan gang non. Pou m pran nan gang? L ap mande m nimewo m, m tou di l demann sa pou manmi m li ye, m pa okipe l cheri a. Non. Mwen m te konn ou te bon timoun, e sa k fè se kote w m vini pou te ka ban m konsèy, pase m pa t renmen konsèy Melissa ban mwen an. Enben konsa tifi sa tou, m tou pa rakonte l sa paske m gentan konnen li pral di m manje lajan l, ou konprann. Li menm e sa fè pou vin manje lajan gason. Fè gason pa kraze mizè. Mwen m pa nan lojik sa non. Non cheri fò w manje kòb gason tou ou konn sa. Enben poukisa w pa renmen ansanm avèk yon moun? E pa pou kòb? Cheri, mennaj ou se mennaj ou. Enben poutèt sa m choute sou jenòm nan wi. Oh wi l fèk soti Ayiti pral gen. Cheri, mennaj se mennaj ok. Fò w chanje tanperaman sa cheri a. Fò chanje l. Paske se yon fi pou yon gason, yon gason pou yon fi. Pa gen bagay de gason, yon fi, de fi, yon gason ki fè sa. M ale wi cheri. Ou gentan ale? Wi, paske m pa tèlman m sezi w ap ban m al bwè ti tak dlo. M pa konprann nan ki mond w ap viv menm. W ap renmen pou konsa konsa san lajan? Non. Met kò m sou pitit. M al mete w devan pitit. Oh. M ap mete w nan mach eskalye. Yo, depi aprè m chita la, men m ap tann yon nèg ki pou rele m la, voye m nan ti travay, men. So, Ou p ap travay? M p ap travay, men. Epi boss yo, yo va gen lòt ya. Oh, oh, oh. Sa gen, bro. Gad gwosè Paul, mesye. Ah, se mwen papa, men gad gwosè m non. Depi nou wè m ap gad gwosè. Gade, men Paul pran la nèt pou li wi, men. Mesye, mesye. M konnen de jèn jan nou ye, m gen yon kesyon. Ou p ap travay, Paul? Ah, monchè, m gen yon kesyon pou nou toulède. Pale m de fanm ou. Fanm ou te kwaze avè l avan yè a. Monchè, depi lè w konnen m kwaze demwazèl la, lè m nan dòmi, avè m ap panse. Ah, monchè, telefòn mwen vin pèdi, men. M pa gen kontwòl li menm. M ap mache, m ap chache l. Yo, men, yo, men, nan nou mèt la, men. Bagay fanm sa, men. Se pa sa nan tèt ou, papa. Ki bagay fanm w ap pale, men? De kisa pou m pale? Ah, pa pale avè m, yo. Se travay mwen, fanm. Pale m de ti fanm ou an, baz. Yo, m p ap ba w manti, Paul. Ti fanm ou te kwaze avè l la. Ti fanm sa m te kwaze avè l la. Nan rèv wi? Non. M p ap ba w manti, non, e pa nan rèv. Ah, m panse w pa di m nan rèv, m jwe avèk ou. Yo, fanm nan nan gou menm. Fanm nan, yo, fanm nan nan san m. Kòmsi, fanm nan santi, kòmsi, li kale tèt mwen. M santi. E la baz reyini kounya. E la baz reyini kounya. Sa genyen menm. Yo, m nan zòn nan papa. Ou wè misye vin la patnè, li pa la de lòt bagay non. Serye, mesye. Nou konn kisa l ye la? M vin envite nou nan maryaj. Maryaj. Bon bagay. Kòman maryaj nan katye? Bon bagay. Gade menm misye vin ak bag. Oh wi, m pral marye papa. Kilè kote fanm sa gentan gen bag pou marye? Oh fanm mwen an. Ou pap vin gate baz la. M ap di nou an mesye. Ou pap vin gate baz la. N ap plenyen mizè nou la. Kilè w gen fanm sa? Fanm m di w m te wè nan rèv la papa. Ou pa sa fanm nan je klè papa. Fanzo, Fanzo, banm di w bagay, Fanzo, banm di w bagay. Ou wè la nou poze la, nou reyini la, nou pa vin pale de fanm la, nou vin poze la patnè la, si w vle poze nan baz la, n ap pran poze nan baz la. Ki bagay fanm w ap pale la? E fanm ki manman w, fanm e sè w, fanm e marenn, fanm e tout bagay pou ou. Fanzo, m vle m di w bagay, m vle m di w bagay. Pa gen pwoblèm, pa gen nèg ki ka viv san fanm. Ou pa ka just wè yon fanm nan rèv, pou w di m ou vin avèk bag pou al marye avè l. Sa pa fè sans menm baz. Lè Jezi vini, l ap ba w fanm nan, tande frè m. L ap ba w, lè Jezi vini, l ap ba w fanm nan. Ou tande? Mwen mesye, mesye wè pandan se tan n ap pale la, Bon mwen sa ye. M lage sou ou. L ap itil mwen. Lòl ye mesye, depi, gade, depi m kwaze, gade, depi, gade, tande, tande sa m pral di nou an. Depi m kwaze a fanm nan mesye, cheri. Ah, mwen sponsor monchè. Sponsor, m deja bezwen kòb pou m fè, pou m al nan pwogram, pou m al nan pwogram nan monchè. Mwen, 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 lage n ap lage la. Ebyen, pa gen cho non. N ap tou lage mesye, paske nou, n ap vire paske fò n al bon ti N a wè, n a wè. N ap tou ale. N ap tou ale. Sa gen pou n sezi. Salut. Poukisa w chwazi reponn mwen mal jodi a? M pa reponn ou mal. Sa w te vle m di w? Salut. Kòmsa? M aksepte a tout sa w di. Ou satisfè kounye a? Wi, poukisa w kanpe m la? Non pa m se Jupiter. Non pa m se Queen. Kontan, bèl timoun tankou m bèl konsa. Oh, mèsi anpil. Kote w te ye jodi a? E ou pou m ta mande kote w rete, okontrè, paske e premye fwa m wè w je bò isi a. Ou son nouvo vini, m fèk vin bò isi a. Vrèman? Oh! Vrèman, kote w soti? Ayiti m soti, on ti kote. Ayiti. Bèl peyi. Bèl peyi. Waw! Ayiti bèl vrèman vre wi. Ban m di w, w ap travay? M poko ap travay. M fèk vini. Fèk vini ou poko ap travay? Non, m poko ap travay. Epi w wè m ou kanpe m sou wout mwen kareman? Ah, m pa pale ak moun ki pa konn travay. Oh! Ou twò frekan anpil. Gade m byen pou wè, gade m de latèt o pye pou wè. Ou kanpe m sou wout mwen ou pa menm travay mwen konbo ke w ye ou fèk vini. gade l. Kòman e kòkòt? Pa pi mal, non. Vin isi pou m pale w. Woy, gade jan l bèl. W ap fè sa k bon? Ki bon sa? Bon, pitit, e pa m pa janm wè w. Mwen la. M prèske pa gen tan tou, sa. Woy, sa wi, pitit. An palan de sa, pandan m pa janm wè w la, m tou pa janm ba w news tou, pitit. Sa w konnen k sot rive m la? M sot kwaze avèk on nèg. Men depi lè l te kanpe m nan fò m te sipoze pa t kanpe. M al kanpe tande pawòl nan men nèg la paske m te sou bon san m tou. Lòt la fèk soti Ayiti. Soti Ayiti a pa ta di anyen non. Paske Ayiti nou soti tou w konn sa. Tèt sa menm. M wè figi mawozo a, m mande si l ap travay, li di m li p ap travay. Li p ap travay epi l kanpe m nève, m santi m nève, m pa sou san m menm la. Bon men sa w fè nan ka sa? Kisa w fè nan ka sa menm? Kisa w vle m fè cheri? Bon l pa gen kòb. Sa k di l pa gen kòb? Si l te gen kòb ban mwen. Kisa k di l pa gen kòb pitit? Ay, ou nan pòch li. Rete tande, lè w wè yo sot Ayiti konsa, ou pa janm konnen non. Ah bon, mwen, antoulèka lè m t ap vin isi m pa t vin a milyon, pa gen moun ki antre isi a kòb. Gade kòkòt. Dayè, lè yon moun antre isi e lavi l vin chèche. Tande cheri, men sa w ap fè. Fon ti poze w toujou, ou pa janm ka konnen si w ka gen lajan. Fon ti poze w toujou konnen. Met may, w ap jis swiv pou wè, w pa konprann. Kòm ou toujou ban m konsèy, m ap gade pou m wè, men jan m ap gade sa la. Ou wè sa byen? M pa janm ba w fo konsèy. Rete swiv pou wè, pa kouri di pa gen kòb konsa, w pa konprann. Men kòman fè, m ap gade figi popo a. Ou mawozo wi pitit. Kouman m pral avè l? Cheri, e pa sou moun nan pou gade pou wè si pa gen lajan, ok? Antoulèka m kontan wè w madanm. Dakò cheri, n ap pale. Dakò boo. Marye pitit kote sa? Poko. Bondye poko banm moun pam nan. Ah, oblije. Ou konnen wa ka kouri fè bagay yo. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Map tann ou. Oh Bondye! Gade fanm m te wè nan rèv la! Oh mwen wè w ankò cheri! Bebe, m ap chache w lontan sa gade, m gentan envite tout zanmi m, m envite tout fanmi m nan maryaj cheri! Jodi an menm, m vle pou w epouze m cheri.